Mesye, sa gen la, mesye? Ey, mesye, sot yon kote nan Las Americas sa la, papa. Kwaze yon ti fanm, papa. Ti fanm nan tonbe pou bab mwen. Lè yo di e nèg a bab k ap mennen, papa, m panse e manti, papa. E poutan vag lavi pa ladann non. Vag lavi pa ladann, kòman sa fè sa? Vag lavi lèd, zanmi. Paske la bab la? Wi. Non, monchè, mwen nèg, mwen di men nèg a bab k ap mennen, men fanm nan kanpe, men fanm nan ap byen pale, mwen m sezi, monchè. Nèg a bab ou gen bab. Fò bab ou, kite bab ou, kite bab ou grandi toujou, papa. Misye pa gen bab. Bon, fanm nan, nou fanm nan kanpe, monchè, fanm nan mande mwen men tout bagay, monchè. Se pa mwen te gen chans avè l. Mezanmi, poukisa nou pa t pran mal avè l, mesye, lè n t ap ba li a? Bon, monchè, mande Petinal pou mwen, monchè. Bagay la ap byen pase, monchè. Pase anlè. M ap mache ak graten. Ou konn pati ak kokorat sa? Li Petinal. Non, ala ou konnen, monchè. Mwen, mesye k ap fè m konn Las Americas la byen la. On kokorat, wi. Sa nan pase misye la, moun ap pale pawòl fanm monchè ba nèg ap bat bagay. Tande mesye, tonnè kraze m mond lan pyeje. Sa gen menm, sa pase menm. Abi pa rete te la non apa. Devan Bondye. Fòk gen chè pou Dye wi menn. Mesye bon m di nou bagay mesye wè la koridò dèyè a la tonnè krazem li pa jwe mesye m kwaze 2 masisi dèyè la mesye masisi yo rive sou mwen yo di kanpe la lè nèg yo di m kanpe la mwen panse se kèk enfòmasyon nèg yo ap mande m nèg yo di m swa ke yo fann tèt mwen anba katouch oubyen yo pase sou mwen oubyen m bay telefòn nan. Kisa w fè menm? Bon ou wè telefòn nan la tèt mwen pa fann ou mande m sa m fè? Rete! Ala nan leta. Hey! Woy!